Nasyonal. Nou konnen resamman la, genyen dekrè ki soti e ke ki fòme ANI, donk ki se Ajans Nasyonal Dentèlijans. Genyen anpil asosyasyon nan sosyete sivil la, e notamman genyen Core Gwoup la ki fè yon nòt soti ki eksprime enkyetid li pa rapò a dekrè sa a. Donk, ou menm, piske nou konnen w ap travay nan sousi pou, jan w di a, pou ranfòse enstitisyon yo, e sitou mete sekirite a nan peyi a nan nivo nòmal, e kisa w kapab di nou de, m te ka di, enkyetid, kòman w konprann enkyetid a diferant asosyasyon sa yo? M ap tou anchene, prezidan, trè rapid, m ap tou anchene avèk sa a. Fò ti tann, Junior. Fò ti tann, fò ti tann. Tann, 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 ann fin. Se sou menm ane. Wi, se yon senp kesyon sou sa ki gen rapò avèk chak fen dane, nou konnen gouvèneman toujou gon. Non, trè enpòtan, trè enpòtan. Trè enpòtan. Donk la, e piske w la a, kisa w ap anonse sou peyi an pa rapò a fèt fen dane yo pou pèp ayisyen? Ok. Trè byen. Pou m reponn ou, m ta renmen reponn ou pa yon kesyon. M ta renmen reponn ou kesyon w nan pa yon kesyon. Ok. Kesyon m ta renmen poze w, e ki ajans entèlijans nan la Repiblik Dominikèn? Li pa genyen? Repiblik Dominikèn. Kòman l rele? Kòman l rele? Kòm ou poze m kesyon, ou konnen yon jounalis poze kesyon piblik la ta renmen poze. Donk, petèt piblik la ta ka reponn ou. Enben ok, li rele DNI, Direction Nationale de l'Intelligence. Èske Etazini pa gen sèvis dentèlijans? Kòman sèvis pa l la rele? CIA, FBI, DEA. Li gen petèt yon bann. Èske Lafrans pa gen sèvis dentèlijans? Wi. Jodi a m konprann enkyetid tout moun. Se dwa yo. Dayè, lè w prezidan, gen de dekrè, gen de fòs ke yon dekrè genyen, se nòmal pou gen enkyetid. Paske pou moun ki pran l nan, pou l pa gen de veleyite diktatoryal. Sa vle di pou dekrè sa ke w pran an, pou w pa al itilize l pou fè lòt minorite oubyen lòt gwoup moun soufri nan sosyete a. Men m ap di nou, peyi a se yon peyi, nou pran l, se tankou se yon avyon ki dezentegre. L ap desann, grrrr, epi pa gen yon kote pèsonn di non. Kanpe la. Sistèm entèlijans ann Ayiti, tande, Palè Nasyonal gen yon entèlijans, Primati gen yonn, Enteryè gen yonn, Jistis gen yonn, Lapolis gen yonn, Sekirite piblik gen yonn. Epi mwen menm kòm prezidan, m pa janm gen yon rapò dentèlijans depi lè m monte prezidan jiska jodi a. De quoi on parle? Nou wè m di nou abse a pete e peze l. M gen 3 zan 10 mwa prezidan, m pa janm gen yon rapò dentèlijans. Sa vle di mwen menm, se mwen menm ki avèk, kon di moun yo, de moun ki otou de mwen, wè, rele dcpj, rele dcpj pou mwen, tèl bagay, rele SIN, sèvis, SNI, sèvis nasyonal dentèlijans ki nan ministè enteryè, rele pou mwen, mande tèl enfòmasyon pou mwen, rele, qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce que ça veut dire? Sa vle di, yon peyi ap fonksyone pou chak maten, le président de la République, le premier ministre, li pa genyen eta, ok, sou tout sa k ap pase nan tèritwa a pou l konn an tan reyèl. Se sa wi ki ANI an. ANI se mete, kisa k ANI? Anndan ANI an, ou pral gen de polisye an fonksyon ki pral fòme atravè akademi ki pral la pou sa, ou pral gen de militè an fonksyon, ou pral gen de syantifik, ou pral gen de teknisyen. Men ANI se pa yon kò tonton makout ki pral rale moun pou ba w ti kat an kachèt, pou di bon monchè se yon siveye rapòte w ye. ANI pral gen gwo teknoloji tou. M konnen kiyès ki pè ANI an. M konn poukisa yo pè l. Kiyès ki pè ANI, prezidan? Nèg k ap destabilize peyi yo. Sa vle di ki depi digdantan, se yo menm ki di w ke je nage dans des eaux troublées. Men enkyetid entènasyonal la, m di nou m konprann li. Enkyetid entènasyonal la, anfèt, enkyetid sosyete sivil la tou, yo gen dwa wè ke dekrè a gen dwa gen de tandans, de veleyite, ou konprann, ki ale, ki tand vè, ou konprann, des élans dictatorial. Men m konn kiyès, tout lòbi k ap fèt pa dèyè a, m konn gen moun k ap fè l. Sa vle di jodi a m ap di nou trè byen, mwen menm, li pran m tan anvan m pale. Pa bliye m te sibi pouvwa. E pèp la te toujou di m pale, pale, pale. M pran desizyon kòmanse pale 15 oktòb 2019. M sibi pouvwa a pandan 2 zan e 7 mwa. Jodi a m klè. Nou wè lè m pran yon desizyon, m asime l. M asime l kòm le chèf de leta, le prezidan de la repiblik. Paske m konnen tout sa m ap pran kòm desizyon, m ap pran l pou le bien-être de ce peuple. On pèp ki soufri, on pèp jodi a. Pandanstan, se yon politik de pwa de mezi. Pandanstan sa a, ensekirite a sa l ye anndan peyi a, pa vre? Lè pou jwenn on enfòmasyon, se prèske ou pran, ou konn fè 20, 48 èdtan pou jwenn enfòmasyon ke ou te sipoze jwenn nan 48 segonn wi. Paske lalwa, li pa kouvri sèten moun ki pou pèmèt ke ou enfòmasyon pou genyen an, pou genyen l. Ban m di nou yon bagay ki senp. On bandi k ap kidnape moun, li pa gen pitit? Li pa gen madanm? Li pa gen frè? Li pa gen sè? On bandi k ap kidnape moun, li pa gen telefòn? On nèg ki pran lajan kontra ke l fè nan leta, k ap finanse gang, li pa gen telefòn? Li pa gen fanmi, li pa gen kote, sa vle di, kòman pou gen enfòmasyon sa yo, kòman pou genyen yo? Si w pa gen yon sistèm sofistike, menm jan l fèt nan tout peyi, ki pou pèmèt, yon sistèm modèn ki pou pèmèt ke ou genyen enfòmasyon sou moun ki, ban m di nou byen, sèvis nou sot pale yo, yo konn sou yon moun, yo fè dizan sou ou wi. Dizan y ap swiv ou wi. Jiskaske pap! Yo kenbe w, yo met men nan pat kasav ou. Lè Diye vin pran yon nèg isit, se pa jou l vin pran l nan non. Li te dèyè l. Gen de nèg ki fè 20 an ap swiv li wi. Lè w tande nèg la di, a se inosan m ye p okipe. Lè yo rive gen de ti videyo ke yo pase pou li. Enben depi nèg la wè ti videyo a epi sa l fè, floup! Enben se menm jan tou wi. Nou menm fò nan kapasite, gen de nèg k ap fè sa k pa sa nan peyi a, lè yo pran w, gen de ti videyo pou yo pase pou ou, pou pa di sa, se pèsekisyon politik. Paske ou pa genyen yon enstitisyon ki la pou sa. Jodi a, ANI, li pa la pou pèsekite pèsonn, li pa la pou fè pèsonn pè, li la pou pwoteje le pèp ayisyen, li la pou travay pou le byennèt kolektif, pou le byennèt de la popilasyon ayisyèn. E le prezidan Jovenel Moïse n'a aucune velléité dictatoriale. Nan, dayè mwen di sa, c'est la démocratie à la Jovenel. Pa gen moun ki ta di ke w nan politik isit ki ta santi ou menase pandan m prezidan. Lòt volè kesyon, prezidan. Dayè mwen menm mwen di li, tout moun, kèlkeswa, dayè mwen, avan yè mwen di sa, nan yon diskou ke m ap fè, mwen te di l klèman, m di gouvènman an, ou la pou sèvi opozisyon, ou la pou sèvi moun ki nan pouvwa. M pa vle tande kòmsi paske yon moun, pa egzanp, li nan lopozisyon, li nan yon djòb leta, epi pou soti pou pèsekite l. M pa nan bagay konsa. Konviksyon politik moun nan pa gen dwa fè l sibi. Menm jan avèk oryantasyon seksyèl li, menm jan avèk relijyon l, menm jan avèk ras li. Sa vle di se de respè, se de konvansyon nou siyen pou yo deja. Enben se menm jan an. Se pou sa m di jodi an mwen menm, demokrasi sa ke m vle konstwi a, se pou l konstwi sou nan lòd, nan disiplin. On nèg pa ka kanpe pou ap pran kòb prive paske w bezwen destabilize gouvènman, w al voye, w al bay bandi pou finanse bandi, pou fè kidnaping pasi pala, epi nou menm pou n pa men bay tèt nou on enstriman legal pou n bloke w. Fò n bay tèt nou, sa vle di Leta a, on enstriman legal ki pou bloke w, ki pou di w kanpe. Pa kontinye fè sa, lajan sa a ke w ap depanse a, men ki konsekans li. Se sa l di. Li di ke yon pèsòn moral ki pran la, ki yo kenbe w nan patisipasyon dak teworis, pa egzanp, dekrè sou sekirite piblik la, yo di w ke w ap fè 3 zan d'inélijibilite. Sa vle di ou gen dwa pa ka menm ba yon chèk. Yo gen dwa, yo mete w nan yon sitiyasyon kote lajan sa ki t ap nwi w nan, yo fè kòb la nwi w vre. Epi yo di w ke w ap gen pou peye jiska antre m kwè 200 milyon oubyen 1 milya de goud. Bay si w gen yon kòb, ou pran yon kòb ou ka ap jete l pou pèsekite Leta avèk li. Enben kòb la se twòp li twòp nan men w, yo pran l, yo mete l nan kès Leta pou fè wout, pou konstwi lekòl pou timoun, pou konstwi lopital nan peyi a. Sa vle di nou menm nou pa gen okenn veleyite. Veleyite diktatoryal e m kwè ke se de bon ton ke tout moun nan sosyete a ki leve vwa yo, yo leve vwa yo. Nous sommes en démocratie. Nou menm, nou klè. Se asime n ap asime. Nou la pou n pran responsablite nou. Dezyèm aspè a, se fèt Nwèl. Jodi a nou 13. Mwen konnen ke kesyon sa se pa t pou prezidan an pou ta bay li sèlman, se ta pou premye minis lan tou. Men anfèt, M konn gen gwo dispozisyon ki pran. Chak ane, Leta toujou timoun ki defavorize yo ba yo jwèt. M konnen ane sa a tou li pap diferan. Ap gen jwèt ki pral bay nan atravè tout peyi a, atravè delegasyon yo, vis delegasyon yo, meri yo, kazèk yo, pou timoun yo yo jwenn. Mwen konnen ke genyen de travo a haute intensité de main d'œuvre tou, ki gen desizyon ki gentan pran, ki pou mete atravè, sitou kote vil yo, ki gen gwo konsantrasyon yo, ki kab pèmèt ke lapè reye pou fèt fen dane a. Men sa ki pi enpòtan, se sekirite a tou. Se pou sa m kwè m enstwi premye minis lan, m kwè li bay enstriksyon an deja pou ke nan tout direksyon depatmantal polis peyi a, se zewo tolerans. Sa vle di on nèg ou vle vin fè dezòd, lapolis li la pou l mete lòd, l ap mete w anba kòd e l ap trennen w bay lajistis pou ke lòd, serenite, li retounen anndan peyi a. Alò, pa bliye nou an dirèk sou radyo Kanal FM, Prezidan Jovenel Moïse li an dirèk nan estidyo ke plizyè estasyon radyo ap releye emisyon sa nan minit kote n ap pale la nan kad yon vizit Prezidan Jovenel Moïse ap fè nan Nòdès, sitou a Wanament. E pandan konfrè nou Charles Amor Junior poze kesyon konsènan la fête de fin d'année, men nou gen lòt pa mal de sijè daktyalite nou dwe trete, pa egzanp, nouvèl konstitisyon peyi Dayiti, epi genyen eleksyon nou dwe abòde ak prezidan avan li ale. Men avan sa, prezidan Jovenel Moïse, pandan Charles Amor Junior pale de kesyon fèt fen dane, m ap raple sa pou lopinyon piblik lan. Èske w konnen nan moman, nan minit kote n ap pale la a, tout moun sou brezeng yo pou pase yon bèl fèt fen dane? Èske w konnen abitan k ap viv nan katriyèm seksyon Savanolè, lokalite Prevwayans, ap fè fas a yon gwo pwoblèm nan kad yon konfli teryen ki egziste e ke moun sa yo te sou tè sa depi nan lane 1937, yo di se tè lakoloni, e ke jodi a la, gen yon grandon ki te mete moun sa yo deyò atravè yon jijman ki te rann nan dat 14 dawout, non, 14 desanm 2018. E ke jounen jodi a la, peyizan yo, majorite, alò m p ap di majorite, men yon bon pati nan popilasyon an, yo nan mawon, akoz desizyon jistis ki te rann nan te degèpi moun yo sou pòsyon tè sa a, e ke m ap fè pèsonalite yon sèten mesye, yon sèten Gérald Joseph, lajistis Nòdès te rann yon desizyon, alepòk se te komisè gouvènman Hérode Bien-Aimé ki te la kòm komisè gouvènman, te rann desizyon jistis la an favè Gérald, ki te mete l an posesyon. Gen moun ki te mouri alepòk. Kounye a la Gérald Joseph te vin vann tout tè sa yo. Kounye a la, dosye a rebondi, se swit a prezans direktè jeneral INARA, n ap fè pèsonalite, Armand Ebel ki te monte nan zòn nan e ke jodi a la, li pran plizyè desizyon sou papye pou mete pòsyon tè sa a nan patrimwàn Leta. Nan minit kote n ap pale la, gen kazèk zòn nan, Herman Felix. Li pa ka mete pwent pye li nan santrevil seksyon, alò nan sant vil Wanament. Kidonk, li menm li nan mawon. Li tounen bèt raje nan minit kote n ap pale la, li pa ka mete pwent pye li. Gen moun ki nan prizon nan minit kote n ap pale la. E gen plizyè lòt ki te nan prizon. Gras a sèten lidè politik o nivo depatman ki fasilite swa atravè akwentans ke yo genyen, moun sa yo jwenn liberasyon yo. Ebyen, jodi a la, popilasyon pa konnen kòman yo menm yo pral fete yon fèt fen dane. Èske se nan fè nwa? Lè m di nan fè nwa, èske se nan mawon pou yo rete toutan? Lè n konnen jodi a la, lajistis la li menm li dwe endepandan. Se pa lòd ou pral pase, ou pral pase otorite nan aparèy jistis la. Men jodi a la, èske sa fè fyète ou kòm pitit Nòdès? Lè w gen minis jistis la, Rockfeller Vincent, moun Kapoti Nòdès, ki sòti Pòtoprens vin nan pakè a, vin pase komisè gouvènman an lòd, daprè enfòmasyon m genyen, pou lanse manda bay tout dèt depo yo. Mwen menm kòm jounalis Guillaume Toudin k ap pale la, m te gen manda dèyè m. Se mawon m t al mawon jis o Kap Ayisyen. Poukisa jounen jodi a la? Èske moun sila yo jounen jodi a la, se vre se pa yo menm avèk men w, m pa konnen, m pa konnen. Èske moun sa yo fè valè pouvwa ke ou menm, m kapab di la, m di l konsa, èske jodi a la moun sa yo fè valè pouvwa ke w ap mennen la jodi a la? Prezidan. Bon, ban m di w, konfli teryen nan peyi a, m konprann ou kòm jounalis, sansibilite sosyal ou, w ap mete dosye a nan yon dimansyon petèt ke l pa ye. Paske fò m di w sa, konfli teren ann Ayiti, se pi gwo pwoblèm peyi a. Paske pou kisa? Se paske, anfèt, anpil tè nan peyi a ki pou Leta, gen anpil moun ki fè papye, ou pa konn kilè tè a te soti pou Leta, li vin pou yo, epi ou wè se yo menm ki genyen papye tè nan men yo, tè pou yo. M ap di w li, nan ka sa a ke w sot di a la, ou di ke INARA te nan zòn nan. Wi. Èske, premyèman, fò n poze kesyon, èske ce sont des terres agricoles, tè yo ye? Wi. Èske se, èske yo, moun yo ki sou yo, èske y ap kiltive yo? Moun ki achte nan men grandon an pa? Non, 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 non. Ok. M ap pale w de, nou poko nan afè grandon. M ap pale w lòt. Èske y ap kiltive yo? Si se de tè agrikòl, kouman pou on moun ki sou on tè agrikòl l ap travay, on lòt, li vin deposede l de li, sa m pa, m pa twò konprann. Paske pi gwo tèt chaje ke w genyen tou, dosye a, mwen kwè ke gon moun ki te voye yon monitè te montre m ke se te sou prezidan Vincent ke yo te bay 1937. Ke yo te, ke des colonies agricoles, paske lè, lè masak Trujillo an Repiblik Dominikèn, Kout kouto. Gon bann Ayisyen ki tounen, pa t gen kote pou yo mete yo. Sa vle di yo te fè des colonies agricoles pou yo. Wi, wi. Si se des colonies agricoles, se ke Leta ayisyen te met tè yo a dispozisyon moun pou fè agrikilti. Wi, dakò avè m? Wi, sa li klè. Jodi a, èske tè sa yo, yo toujou mentni vokasyon agrikòl yo toujou? Si wi, fòk moun k ap fè agrikilti yo ret sou li. Sinon, Leta li menm, kounye a gen de desizyon pou l pran. Paske pa bliye, m te mete tè a dispozisyon w pou w te fè agrikilti. Si jodi a zòn sa pa gen agrikilti k ap fèt sou li ankò, ou pa ka di se pwopriyetè tè a w ye tou non. Si w di w deside pou w konstwi kay sou li, m ap pale w de koloni, moun ki nan koloni agrikòl yo. Tè a se tè Leta li ye. Premye bagay ki pou fèt, fò tè a tounen nan patrimwàn Leta. Sa e klè. Sa e premye bagay la. Sa vle di, Leta sipoze li menm, paske mwen menm, m wè papye a 1937 la. Prezidan Vincent pa ta ka pran yon desizyon konsa si tè a se pa t pou Leta l te ye. Sa se youn. E dezyèmman, menm si tè a pa t pou Leta, depi l pran l, se ke l deklare l ditilite piblik. Gon moun ki touche yon kòb pou li. Pa gen moun ki, wè, m ap di nou sa klè. Pa, jodi a, se yon apse li ye, l pete, se pou nou peze l. Si peyizan sa yo, ki petèt twazyèm oubyen dezyèm jenerasyon, yo la toujou, si se jaden y ap fè, jan INARA sot fè l la, se pou kounye a, minis agrikilti vini gade si se jaden y ap fè ak je pa l. Men si tè yo se tè kounye a ki vin tounen vil, ki vin gen gwo valè, kote nèg bezwen kenbe yo pou vann lòt moun tou, pou fè kay. Leta kounye a wòl li se pou pase, paske Leta se le juge suprême. Li pa gen dwa gen fòs kote. Se pou Leta a parèt kounye a l pran tè a. Ok. Men e tè l li ye. Koloni agrikòl la, li pa pou peyizan yo tou non, ou konn sa. Tè e tè Leta li ye. Wi, tè Leta li ye. Ke m ba w eksplwate l. Wi. Sa vle di mentnan, si m ba w eksplwate l, gon moun ki fè de fo tit, yo pran l. Jodi a, premye bagay la, se Leta ki pou, se tè l pou l. Dezyèm pwen an, m pral di w li, moun sa yo k achte a ki mal achte, paske wòl Leta a tou, fò m di w sa, se pwoteje sitwayen an. Wi, sa li klè. Enben, se sa. Moun ki mal achte yo kounye a, fòk menm Leta sa a ki di ke tè pa l li retounen nan patrimwàn li an, menm Leta sa a jodi a, fò moun sa yo k mal achte a, fòk li reyini avèk yo pou eksplike nan men kiyès yo t achte. Wi, sa li klè. Enben, se sa pou l ye. Wi, sa vle di, tout moun, paske nou tout se pitit Leta. Peyi a pa ka rete pou entèl rete li fè tèl aksyon, on lòt bò, lòt la rete se li ki benefisye. Ann ta di moun k achte yo, moun nan mete m pa konn ki kantite tè tè a ye, ki kantite tè y achte deja, ki kantite moun k achte tè, men se de moun ki travay, yo fè kòb yo. Si yo travay, yo fè kòb yo, y achte tè. Ou pa ka kanpe tou kounye a si moun yo mal achte, moun ki fè yo mal achte a, se pou se moun sa l ap gen kòb la pou l remèt, e se Leta pou l remèt li wi. Pou l remèt Leta kòb la, lè sa pou Leta di bon oke tè m se pou mwen li ye, paske tè a se pou Leta li ye. Tè a pa pou ni peyizan yo ki di. Yo te sou li depi lè wa te ka. Non, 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 non. Tè a se pou Leta li ye. Yo sou li pou yo eksplwate l. Vwala. Le jou yo pap eksplwate l ankò, Leta ka vini tou fouye je gade l, di bon nou pa eksplwate tè a ankò. Bon kounye a mentnan, nou menm, men desizyon m ap pran aktè sa a. Sa vle di m panse ke si gon erè ki te fèt, Minis jistis la, l ap tande la a. Dayè, si se nan nivo komisè gouvènman erè a fèt, li pi fasil mwen menm pou m rezoud li. Si se nan nivo, paske ou di yon desizyon jistis, bon bagay ou sot di la. Wi, se sa, desizyon jistis. Si se yon desizyon jistis, se lajistis, sa vle di se jij denstriksyon ki rann desizyon. Wi, wi. Mentnan, èske Leta ka ale an apèl? Se pa domèn pa m. M pa vle pale nan domèn ke m pa konnen. Sa vle di jodi an fòk konseye legal mwen yo al di m non ka konsa sa k ka fèt. Men sèl sa m ka di w, mwen menm mwen wè dosye a, ou gen monitè a deja. Ok. Sa vle di mwen garanti ke tè Leta yo ye fò yo tounen nan patrimwàn Leta. Mèsi pou presizyon, prezidan. Sa vle di tè yo pa ni pou peyizan yo, tè yo pa ni pou. Pou Leta. Se pou Leta, se tè Leta yo ye. Sa li klè. A se moman la, si gen moun ki mal achte, fò Leta a tou, paske Leta la pou pwoteje lenvestisman prive. Si gen moun ki mal achte, fò moun yo vin pale ak Leta e pou Leta li menm, pou l jwe wòl li, pou l pouswiv moun sa ki te pran Leta, ki te pran tè Leta pou l vann li an, pou n konn nan ki kondisyon ke l te. Alò pa bliye non prezidan repiblik lan Jovenel Moïse li twouve l nan studio radyo Canari FM e ke plizyè lòt stasyon radyo ap releye emisyon espesyal sa nan ke n ap ofri gran piblik lan, pa egzanp radyo Masak FM nan Wanament, radyo Maguana nan Mont Òganize an pou ansyen senatè Ronald Larèche, radyo Tele Bòdè Pawè nan Kodevi zòn franch Wanament, radyo Melodica nan vil Fò Libète se kòrespondan Lavwadlamerik la ki pdg radyo sila tou. Radyo Royal FM pou Chalamò Junior ki avèk nou la kòm jounalis. Radyo Vizyon Nòdezyèn nan Tè Wouj. Radyo Santa Maria nan Twou di Nò, pdg l, men l avèk nou la nan studio a, senatè Wanick Pierre, linik senatè. Radyo Nasyonal Dayiti, Radyo Kontak Entè nan vil Kap Ayisyen, Radyo Oksijèn toujou nan vil Kap Ayisyen, Radyo Venus FM 104.5, 104.3. Nan vil Kap Ayisyen e tou nou an dirèk sou plizyè eben medya an liy, sa yo rele medya ki sou wèb la. Pa egzanp, Tripotay Lakay, nou wè nou an dirèk la gras a Tripotay Lakay. Prezidan Jovenel Moïse, pou nou fini entèvyou sa aprè midi a la, gon gwo dosye k ap fè la une de l'actualité. Sou lidèchip ou, ou kreye yon komite konsiltatif endepandan pou elabore yon nouvèl konstitisyon nan peyi Dayiti. Anpil moun doute, anpil moun di kòman, èske moman an pwopis pou nou ta gen yon nouvèl konstitisyon? Jounen jodi a la, ou anonse a ment fwa ke eleksyon jeneral an 2021 nan nivo peyi Dayiti. An nou abòde kesyon nouvèl konstitisyon an avan, piske komite a li menm li anonse nan mitan mwa janvye 2021, l ap remèt premye rapò travay li. Trè byen, se menm jan m sot di nou talè a, m sot pale de ANI an, nou avèk ki fòs e ki volonte mwen di m asime. Se menm jan an. Kote m ye a, gen bagay mwen ka wè nou youn la pa ka wè l. Men, se nou menm ki voye m la, se pèp la ki voye m la. Te di si m rive m wè l, fò m pale. E lè m pale, fò m aji. Mwen rive kote m ye a, mwen rann mwen kont, konstitisyon mete yon wòch nan men senatè a ki chita la a. Li mete yon wòch nan men m. Li mete yon wòch nan men depite yo. Li mete yon wòch nan men majistra a. Li mete yon wòch nan men kazèk la. Li mete yon wòch nan mazèk. Li mete yon wòch nan men delege vil la epi l di nou dirije peyi a. Bon, m pa menm di wòch, li mete yon revòlvè tou chaje nan men nou chak. Epi l di nou dirije peyi a. Lè w pase gade, lajistis la, ki ta sipoze yon pouvwa, ou sot di l, ki la pou pèmèt ekilib sosyete a, paske lajistis elèv yn nasyon. Se jistis, ou sot di yon bagay la ki fò. Ou di ke ou menm kòm jounalis, ou te nan mawon. Ou dakò avèk mwen, se yon pwoblèm de jistis. Wi, wi. Enben, si se yon pwoblèm de jistis, sa vle di tout pwoblèm sa yo jodi a. Mwen menm kòm prezidan, m di w kisa konstitisyon an fè, li mete yon zam nan men nou chak. Mwen menm premye sa m fè, zam pa m nan m dechaje l. Sa vle di m retire tout katouch ladan m mete l la. Paske m vin rann mwen kont, nan sitiyasyon peyi sa ye a la, m pa ka antre nan batay avèk ni senatè, ni depite, ni majistra, ni kazèk, ni azèk. Sa se youn. Dezyèm bagay, ou rive prezidan, pa vre? Ou fè yon kanpay. Gade, gade ki sa nou sot fè m la. Nou kwizine m, pa vre? sou pwojè, m te di rèv mwen se pou m wè Wanament menm la Dayabonn. Charles Amos Junior, bis pou ekip. E seleksyon Fò Libète a. Fò Libète. Ri Fò Libète, kouran, lopital de referans, tout sou do prezidan, pa vre? Prezidan al nan kanpay. Prezidan fin prezidan, epi menm konstitisyon sa a di prezidan, ou fin prezidan, se yon pouvwa m te voye w al pran, men pou m bay yon lòt ekip li. Ou rive nan palè, gade sa k te rive nan envestiti prezidan Abinader, prezidan dominiken avan yè. Jou envestiti a, distans pou m soti nan palman an, kote misye prete sèman, pou m rive nan dine nan palè a, misye gentan fè yon konsèy dè minis. Sa vle di gouvènman misye monte jou 16 out ke misye prete sèman. Jou a menm. Mwen menm, m monte prezidan 7 fevriye, 44 jou apre, tankou jodi a, mwen gen yon senatè ki chita la. E m di l, nan kote prive, m ap di l piblik jodi a. Se youn nan ra moun ki te nan Sena a, lè negosyasyon politik, misye te di m, prezidan, mwen menm, kote w prale a, e la m prale. Lè m gade, m konprann m gon majorite, pa vre? Paske pa bliye, m te gen majorite ni anwo ni anba. Wi, m sonje sa. Enben, men alò, monte yon gouvènman non pou m wè w. Non, men, m vle pou nou konprann ke se pa kesyon non prezidan jodi a ki bezwen chanje konstitisyon. Dayè, se konstitisyon pral chanje, kiyès ki pral benefisye l? Pèp la. Mwen menm, m pa pral benefisye de konstitisyon. Paske konstitisyon m sou li a la di ke m pa gen dwa kandida ankò. E dayè m tou pwofite okazyon an pou m di nou, m p ap kandida. Sa vle di konstitisyon fin chanje, mwen m se wout, se fè eleksyon pou m tounen pouvwa bay mèt li. Kiyès ki mèt pouvwa a? Pèp la. Enben se vle di se li ki te ban mwen l. Fò m tounen a fè l ba li. Mentnan li menm pou l di ke men moun m vle dirije m. Sa vle di, nouvèl konstitisyon sa a, mwen menm, mwen kanpe dèyè l. Poukisa? Se paske m konnen s on pòt pou nou jwenn yon peyi ki ka dirije. De 1987 a 2020, sa fè 34 an, oubyen 33 zan, m ta sipoze setyèm prezidan an. Hein? Se diznevyèm prezidan m ye. Nan 34 an, m ta sipoze genyen, ta sipoze gen 7 premye minis tou wi. E 44 premye minis ki genyen wi nan 34 an. Kòman pou n di ke n gon peyi? Men, tande, jodi a, ou konnen, m ap di nou, se pa yon kesyon de politik. Pa bliye, mwen m se yon antreprenè. M sot nan antrepriz mwen m vin nan politik. M pa ka aksepte de choz irasyonèl. Paske mwen menm m fè tout vi m sou le rationnel. Sa vle di si m fè yon biznis, m p ap fè benefis ladan, m p ap fè l. Sa vle di m pa kab rete jodi a pou yon peyi kote tout pwoblèm ki genyen se prezidan an. M sot pase nan dlo la nan ri Senpyè, prezidan, ou kite nou nan dlo a.